Salut, bienvenue sou chanèl Road Back Via. Jan m toujou di nan tout videyo m yo, se toujou yon reyèl plezi e pou m pote de bèl ti videyo pou nou. E deja m ap di si se premye fwa ou rive sou paj la, sou chanèl Road Back Via, pa bliye abòne ak chanèl la, like, kite yon ti kòmantè pou nou. Fason sa ap ede nou anpil e se meyè fason k ap ede nou e k ap pèmèt nou fè travay n ap fè a. So, e jan nou di l, jan nou toujou di nan tout videyo m yo, se avèk anpil plezi nou antre lakay nou. Jodi a ankò, nou twouve nou nan lakou Meksik, men pi presizeman nan nò peyi Meksik. Nan nò peyi Meksik, e nan nò peyi Meksik. Wi, jan m ta di, nou twouve nou nan nò peyi Meksik. Aktyèlman la, nou sou yon puente, sa vle di yon pon ki pèmèt ou travèse de yon pati a yon lòt, sa yo rele l puente an espanyòl. E nou twouve nou, kote nou ye la, nou nan yon rejyon ki rele, nou nan yon vil ki rele Tepalcates. Tepalcates se toujou nan nò peyi Meksik. So, nou byen kontan pote videyo sa pou ou. So, e videyo sa, se yon videyo ki vrèman enpòtan. So, pa rapò avèk tout videyo m te konn fè Chili nan metwo, jodi a se yon lòt videyo ki vrèman enpòtan nou pote pou ou pa rapò diferans ki genyen ant metwo Chili e metwo Meksik tou. So, diferans lan, metwo, gen plis liy tren Meksik, dayè Meksik se deja yon pi gwo peyi ke Chili, men gen plis liy tren epi tou, sa n ka di ankò, metwo yo pi long, yo pi long pa rapò avèk metwo Chili yo, men tou, metwo Chili yo se metwo ki nèf, so apa de liy 6 la, ki, èske nou raple nou liy 6 la ki ale, m pa raple m, m pa raple m fè defo. E metwo sa m ta di ki pi ansyen epi ki yon ti jan lèd tou. Apre sa, tout lòt metwo yo, liy 3, liy 4, liy 2, metwo sa yo pa tèlman lèd, men pa rapò avèk sa nou wè isit yo, nan plizyè metwo nou pase, metwo yo pa nèf epi yo la ansyen. Dayè, Meksik se yon peyi ki te konstwi deja, e Chili se yon peyi k ap konstwi, so ap toujou gen diferans, ap toujou gen diferans. Aktyèlman sa a se yon tren ki vini, ou ka imajine w, wè longè li. Li vrèman, li vrèman, li vrèman long. Men sa pa rapò avèk tout lòt yo, sa yon ti tren, sa m ta di yon ti tren li ye, se li pa vrèman long avèk pa rapò sa nou wè deja. So, aktyèlman la, li fè 5 è 45 minit nan lakou Meksik, presizeman nan vil Tecate. So, men lòt bagay ankò nou ka remake, e isit se, m ta di se kòm, se prèske menm jan avèk Ayiti. Gen anpil machin k ap fè trafik. Anpil, anpil machin. So, anpil machin, tout bis sa ou wè a, se bis ki prale, sa prale nan ayewopò, sa pral mennen moun travay. Menm jan avèk Pòtoprens, menm jan avèk Pòtoprens, menm jan avèk Pòtoprens. Apre sa, lòt diferans nou fè ankò, e Meksik pa rapò avèk Chili. E bis yo k ap pran, bis transpò piblik yo, bis sa yo, gen kote yo fè yon kote egzakte, espesyal pou yo pase. Sa vle di ou p ap jwenn bis la ap pase menm kote avèk machin prive, sa ou p ap jwenn li. So, ki nètman diferan avèk, ki nètman diferan avèk, ki nètman diferan avèk Chili. Ou jwenn bis yo nan tout lari a, menm kote avèk machin prive, menm kote a taksi, non. Sa a gen kote Meksik li pa konsa. So, nou gen pou nou fè yon videyo pou nou montre w sa n ap di w la. Paske tout sa nou di yo, nou vle pwouve yo, nou vle pwouve yo. Sa nou ka remake se anpil, li gen anpil trafik nan lari, gen anpil, anpil trafik, anpil moun. E lòt bagay ankò isit, sa nou ka remake moun e menm jan a Pòtoprens ankò. Taksi yo, moun ti bis yo, yo met moun atè kote yo vle, kote yo jwenn. Pa yon kesyon de estasyon Chili, ou Chili gon kote pou bis yo met moun atè, kòm Chili tou pa gen jan de trafik sa yo. Trafik Chili gen se bis transpò piblik yo avèk Uber epi taksi. Men isit gen ti bis, gen plizyè, gen anpil, anpil, anpil sòt de ti bis ki genyen isit. Yo anpil, yo anpil, yo anpil, anpil sòt ti bis k ap fè trajè gwo, anpil, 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 anpil k ap fè trajè. Sa se youn, e sa ankò se de, sa yo se youn. E ti piti dèyè sa ankò se youn. Sa se plizyè sòt de taksi. Sa ankò n ap gade la, sa n ap gade a se youn ankò. Se youn k ap fè trafik. E sa ankò jòn nan. Sa k dèyè la ankò se yo anpil k ap fè trafik. K ap fè trafik. E yo chaje moun anpil anpil. E malgre sa gen Uber, gen bit, gen tout bagay yo. Sa vle di e li vrèman, mwayen de transpò a isit yo itilize l anpil, anpil, anpil. Se pa sèlman tren, se pa sèlman tren epi m ta di Uber, Bolt. Apre sa, yo itilize lòt mwayen de transpò. Kounye a, nou menm, nou pral pran metwo, nou pral nan estasyon metwo a, nou pral pran tren ki pral mete nou nan direksyon Pantaye. Direksyon sa, so si yon moun toujou konnen, nou pral montre direksyon an nan yon pantaya, nan yon tablo dafichaj. So, se konsa, se konsa. So, pa bliye abòne avèk chanèl la, like, kite yon ti kòmantè, envite de twa zanmi w vin abòne avèk chanèl Road Black Via. Se sèl fason w ap ede nou avèk chanèl la. N ap fè w viv tankou sa ankò, sa tande sa a se yon puente ankò. Puente sa a se pa pou moun travèse. Puente sa a se yon puente, m ta di se yon viadik. Se yon viadik ki relye mwayen de transpò de yon lòt vil a yon lòt. So, paske gen de lin anba, gen de lin nou ka remake, sa a se yon lin epi sa a ankò se yon lòt lin. Sa di, sa m wè pandan ti tan sa a, lin sa a m wè la se, li pa, se pou bis mwayen de transpò, ti bis yo k ap transpòte moun yo. Men lòt lin nan se pou machin, ta di ki prese, ki pral yon kote ki lwen, ke ou pa ka kanpe sou li. Ou pa ka kanpe sou li, se peze w ap peze pou w ale. E petèt gen yon estasyon pi devan w ap kanpe, men ou pa ka kanpe. Men sa a, ou ka kanpe nenpòt kote w vle. Ou ka kanpe nenpòt kote w vle. Men diferans ankò le fèt ke nan bis yo, chak moun gen plas ki espesyal pou yo, paske ou p ap ka, jan l ye Pòtoprens, moun chita sou moun, moun kwense. Men si bis la ka pote 40 moun, l ap gen 40 chèz. Chak moun ap gen yon chèz. Ou p ap jwenn li kanpe nan mitan wout pou yon lòt moun ki pral kanpe nan bis sa yo. Sa m remake pandan ke mwen sou puente a. So, pa bliye abòne avèk chanèl la, like, kite yon ti kòmantè videyo sa yo. N ap jwenn anpil, anpil videyo, anpil videyo de Meksik, anpil, anpil videyo jan n te konn fè l Chili a. N ap jwenn anpil, anpil, anpil videyo. Tankou bis sa a di li prale aeropuerto dirèk, li prale nan kapital la dirèk, nan airport la dirèk. So, se konsa, se konsa tout yo ye nan lakou Meksik, mwayen de transpò a. Se konsa mwayen de transpò a ye nan lakou Meksik. So, se pataje videyo a avèk pwòch ou, avèk zanmi ou. La, nou prale. kòman pou fè l, fò w achte yon tikè. Tikè sa a koute yon kesyon de 5 peso. Yon ti tan.